Ok. On flyboat ki koule? On flyboat. E nan sèl sa, non. Si n ap navige, voye je pou mwen. Ok. Ou pa manke mò, ou pa bezwen antre ankò. La, se Gibson ki n ap kòmanse, n ap kòmanse siyone desann. Se nan Jak pou nou t ale, pou n al pran kontak. Ebyen, konsa nou prale. Fò nou al pran enfòmasyon nan zak, si al lopital avè yo pou nou ka konnen. Ou konprann? Fò n al pran enfòmasyon nan zak. Kote, si kote al lopital la, n ap depeche jounalis la, fò li ale, pou n al jwenn bon jan enfòmasyon. E sa m panse. Vwala, nou prèske rive nan Zak. Prèske rive nan Zak. Nan Zak se pi ba Monwi. Si lè w prale Senma, men kounye a, nou sou bò a la. N ap pral konfime tout enfòmasyon yo. Si nou pa rive jwenn enfòmasyon nou vle. Wè yon bagay, li pral gade. Moun ki pre. Alo? Alo? Se chache n ap chache. N ap rive nan zak talè konsa. Nou pa ko jwenn moun yo n ap chache. Lè m gen moun yo nan zak, fò nou vini. pran nan pay kounya. Nou pran nan pay kounya. N ap vanse pou nou rive lan zak. Nou e manman li te rele, manman. Vwala, n ap rive nan zak pou nou ale. Wi, nou e, nou Monwi la nou menm. Konfime enfòmasyon an, nou deja pa twò lwen Monwi, n ap gade atè a la. E, wi, te gen elikoptè maten an. Ou derije la? E nan zak yo di misye ye? E nan zak. E, n ap rive nan zak. E desann, ap desann. Vwala, nou sou flyboat. Se kaptenn Armson, Armson ki la. Ya, ya. N ap al verifye kòman sa ye. Ok, flyboat ki dèyè a toujou. Kwa wouj te gen pou sòti. Li te di si nou jwenn enfòmasyon, e enfòmasyon sa yo. E atè Tim, mwen se w ap gade live lan, w ap swiv live lan, e atè Tim, Jimmy, voye yon trepye pou mwen mesye, voye yon trepye pou mwen paske stabilizatè a kòmanse ap banm ti pwoblèm, kòmanse ap dechaje. Voye stabilizatè a pou mwen silvouplè. Ok, pou kounya nou, anfèt, sa k gen de nèf se ke gen yon flyboat ki se Etwal Briyan ki t ap kite Karyès yè swa. E depi vè lè, anfèt, yè aprèmidi vè lè 5 è, depi jiska dat, pa gen moun ki ko gen nouvèl flyboat lan, malgre anpil rechèch te deja tanmen. E n ap gade pou nou wè kisa ki. Kounye a nou nan flyboat, nou pral eseye piske, n ap kontinye chèche. Fò nou konnen kòman sa ye. Sa e Le Zaragua wi. Sa. Le Zaragua Hotel. Ba isi a la, se de kamyon. Non, gen resif la yo. Gen resif la yo. Gen resif atè yo. Osni Morival, Osni Ozil Morival, èske nou gen enfòmasyon ke moun yo Karyès? Ben wè, n ap eseye fè sa, imedyatman ke nou rive atè, n ap eseye fè sa. Sa se otèl de Zaragua. Wè, sa se Le Zaragua Hotel ki anfas. Nou pral nan Zagwat. Ok, se Karyès pou n ale. Bon, m pa vrèman konnen. E Ozil, ki sa k pase? Sa k gen Karyès? Anfèt, se yon pwòch, se yon pwòch yon moun ki te abò a. Sa se yon bagay k ap peche. Ozil, si gen enfòmasyon pou pataje avè nou, fè nou konnen anba live la silvouplè. Al tcheke bon nèg sa yo. A e sè nou nèg ya prale. Kèlkeswa, si yo bò lamè a. Non, non, pa antre. Pa antre non. Non, nou pral mande enfòmasyon. Yo menm tou yo ka rekipere moun nan tou yo bay li. Ou pa konprann? Morival, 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 Morival di nou, èske Lowòl, èske nou lokalize Lowòl, ki kote l ye? Wè, Michelène, mèsi anpil, n ap fè sa. N ap fè sa, n ap fè sa. Bon, se vre ke zòn nan pyeje, men se son de vi, se de vi ki an danje, nou, se vre ke peyi a an danje, an pyeje, men nou pa ka kite, nou pa ka kite de vi yo konsa. Wi, la nou bò Hotel des Araguas la mèt la. Dakò. Alo? Ale, ale, m gon moun sou liy nan. Mwen sou dlo la wi kounya. Mwen sou dlo la kounya. Alo? Non. Wi. Ok, ki kote li ye? Ki kote li ye? Fè nou konnen, fè nou konnen èske gen lòt moun ki avè l e kòman sa ye? Louky Desrosiers, kòman sa ye? Nou gon enfòmasyon, Ti Doudou rele manman l. Ti Doudou rele manman l, li di se nan zak li ye, li menm avèk yon pastè. Ou konprann? Li di li se nan zak, li naje, li naje, li nan zak. Wi, sanble sa. Donk, n ap chèche enfòmasyon la, nou poko jwenn enfòmasyon. Yo pa konn nan ki lopital misye ye. Ok. Dakò. Ala nèg yo male. Li pa di, li pa wè Andy, li di se naje l t ap naje, daprè enfòmasyon l mande manman l. Ann kenbe ti bak, kenbe ti bak. Pran direksyon Karyès. Direksyon Karyès pou nou fè, pou nou pran. Wi. Fò n ta rive anba anvan. Karyès, Karyès. Karyès pou n ale, se la n ap jwenn enfòmasyon. Non, se nan zak, se nan zak li te di. Non, moun ki di m sa, se yon pwòch li, mèt di se yon kouzen l. Talè, ann eseye kominike la. Ok, pa gen pwoblèm, mèsi anpil Morival. Nou prale Karyès pou nou al chèche plis enfòmasyon. Sa nèg yo di? Hein? Hein? Bò 4 è aprè midi. Bò 5 è. 4 è pral 5 è. 19 moun. Atansyon. Wi. Nou la cheri. Wi, sezisman se jan w tande l la. E Andy t ap sot Karyès a 5 è mwen, yè aprè midi. E nou pa jwenn tras ni Andy, ni Flyboat, ni pasaje k ladan l. Enfòmasyon nou gen la maten an, mwen nan, mwen bò otèl des Aragoa la, a Monwi. M gentan kite Lagonav, nou pral gon enfòmasyon ki te rive jwenn nou. Ti Doudou rele manman l, li di l konsa li nan zak. Se Ti Doudou ki te sibreka, li di l nan zak. Nou pral pran enfòmasyon nan zak pou nou konnen èske se vre. Apre de sa, nou pral manman l an Lagonav. M pa gen nimewo manman an. Talè nou pral kay Wè, wè, wè. Nan zak, nou deja tou prè nan zak. Paske gen plizyè moun ki konfime mwen ke Lowòl, gen plizyè moun ki konfime mwen Lowòl an vi. Lowòl Karyès vivan. Li an vi paske la, li pale a manman l anba. Pou nou al pale avè l la, se de diskisyon. Dakò, nou prale. A yo di yo Karyès. Nou prale, nou prale. N ap fin pran enfòmasyon sa avan. Mwen kote la sa yo tann nan e dlo fon. E dlo fon wi. Yeah. Ay la sou ma. La sou ma yo. E nou prale Karyès, e nou prale Karyès Morival, e nou prale Karyès men e n ap fin eseye e n ap fin eseye chèche kèk enfòmasyon nan zak. pou nou konnen efektivman kijan sa ye. E pou se nèg la ouvè kò la wi. Fè Samson, fè Samson. Fè Samson wi tou. Bat la tou fè isi. E sènen l pral sènen wi li menm. E sènen l pral sènen, nou pa e sèn y ap lage mesye. Anben, al anndan nan pwent waf sa w wè a. Nou poko rive nan zak non mesye. Men 2 moun la di nou. Ah, yo di nou men 2 moun la. Men 2 moun la di avanse. Bon, n ap eseye ale, n ap eseye bouje. Bon, se pa fòt nou, se pa fòt nou. M pa okipe w, se m pa ka va rantre, m pa ka va rantre. Paske aktyèlman la, m prèske mouri, men bon. Ou wi, ou wi, ou tande sa. Fè kòm si sa pa sa byen pase, konnen y ap bay la, fè kòm si si la. Mwen lwa atè. Ok, ok, bòs mwen. De moun. Vwala, e nou nan zak. Ala tann mwen, tann mwen, m pa wè solèy la. Se nan dlo fon m ye. Ay dlo fon planèt. Ba nou ti kou se tèl motè a leve l. Pou tèt nou ka rive atè. Tèl motè a leve l. Ba nou ti kou sou youn anm. On ti kou. Leve l epi tou etèn li lòk. Etèn li lòk. Vwala, n ap rive atè. E ba yo kouche atè a lòt bò a. Mi yo kouche atè a, mi yo mwen wè yo. Lage lòt la, mesye. Lage lòt, Djeko. De nèg nou jwenn. Men e nan bòt bon nou te ye? Nèg yo, nou pa fè nèg yo vin gen kòd la, nou kanpe. Nou kòd la private, mesye, kòd la, nou kay prèt la. E pa nou pa lage lòt, lage lòt la nou la. Desann motè, desann motè. Desann motè. Desann motè, nou pa lage lòt. Alò. Desann motè. Vwala, nou rive, nou rive. Alò. Hey. Rele m apre 3 minit, nou gen bon jan enfòmasyon nou pral pran la. Tann nou ti moman. Vwala, nou pral eseye konfime. Ok, dakò. Ok, dakò. Ale, ale, al pran enfòmasyon kot ban mwen, mesye. Jounalis mete, rale tèt flaybòt la desann non. Rale tèt flaybòt la antre atè. Sa nou pral Lagonav dwat avèk moun sa yo. Wè. Ou konprann? Wè, wè, wè. Kenbe dèyè, kenbe, kenbe la, kenbe la. Kenbe la, kenbe la. Kenbe la. Ok. Pa kite m vire non, pa kite chaloup la vire non. Vini. Pa kite chaloup la vire non, tande. Pa kite Vwala, m vire. nou rive atè kounya. Nou rive nan zak. Gen de moun. Bonjou, bonjou. E gen de moun, gen de moun ki la, e ki te nan flaybòt la. Donk, nou pral konfime sa, nou pral konnen kiyès yo ye. E nou nan zak kounya, vwala. Se kote bò isi a rele ye, mesye. Se nan zak, vwala, nou nan zak. Vwala. Se kiyès ki la, silvouplè? Se kiyès ki la? Ti Doudou? Ti Doudou. Vwala, Ti Doudou. Se Ti Doudou ki la. Pa ba l dlo pou l bwè non. N ap kapab wè vizaj li. Oh, mesye Lowòl. Nou anfòm, nou gen yon bon jan enfòmasyon nan men la. Mesye Lowòl. Mesye Lowòl avèk Ti Doudou, zòn nan Nou ka parèt, nou ka konfime. Sa se mesye Lowòl ki la. Vwala. Mesye Lowòl, se li menm ki anfas nou. Lowòl Morival. Genyen Ti Doudou ki la a tou. Mesye Lowòl, m konnen ke li pa lè pou nou pale. M konprann sa. Nou p ap ka pale, nou p ap ka pale a mesye Lowòl. N ap pral desann Lagonav, mesye Lowòl. E konfime pou nou, se ou menm ki la. Ah wi, tout moun konnen mwen, epi bon, vizaj mwen pa chanje, se Léopold Monrival. Byen ke apre 13 èdtan nan dlo a, w ap naje a kont kouran, w ap fè estrateji, pakèt bagay. Nou pral ale. Nou pral ale pou nou ka ale. Se yon mirak de Dye. Se yon mirak de Dye. Menm lè m dakò ke mwen plizoumwen konn lanmè a tou, men se yon mirak. Pa pale. Donk la, nou poko ka pale anpil, men petèt ke yon lòt lè n a Ok, nou prale. Pa gen pwoblèm. Nou prale. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, mesye Lowòl. Epi, non, nou pa ka pale a Ti Doudou. Donk, nou konfime ke Ti Doudou la, Ti Doudou la, e pou kounya, nou pa ko ka. Ti Doudou, kouraj, kouraj, brother. Li gen plizyè kote. Vwala, li naje, li naje, li gen kèk kote. Anfèt, vwala, se sa. E si... Pral byen, wi, pral byen, wi, pral pou nou byen. Vwala, nou nan zak. Vwala. Nou kontan, nou kontan sa, nou kontan sa. Tout glwa pou Bondye, mesye Lowòl. Vwala, mesye Lowòl la, li ansanm avèk nou, nou konfime. E, non, nou pa nwi lespri pèsòn, men nou te bezwen konfime ke mesye Lowòl li la ansanm avèk nou. Se poutèt sa nou te deplase m. E, vwala. Ti Doudou, se li menm ki. Ou pa janm nonmen non zòn nan tou. Non konbyen zòn nan, pa janm di l non. E pa nan zak ki non konbyen zòn nan. Bon wi. Vwala. Gouvènè a pa yon ganm non baz. E misye pou ba nou tout enfòmasyon nèt. E misye te sou dlo a. Anben ala nèg al jere nèg al fè tout eta de bagay nou la fò te pale anpil men nou pa pou rezon non. Alò ke Blaise al lopital. Li pral Lagonav, wi, li pral Lagonav, ann al avèl. Nou t ap eseye sove. Misye se yon bon moun menn. Paske sa a se yon fim li ye. Mesye lè n rive n ka esplike bagay sa. Devan medya sa pale pandan l ap soufri an, devan medya l pral pale. Chita la avè l fò l pale, fò l pale pandan l gen swen pou l pran. Men, amatè, menm si te gen sovtaj, li pa gen bagay pou l ekri. Yo t ap mouri pou tan nèg yo pran. On yat, si l soti, se nan Lakòlè. Depi aprè 40 minit ou pa wè l antre, kòmanse gen yon alèt. Ebyen, se responsablite pou kapitèn nan fò l ta alète paske yo pa t ka soti vèbalman. Gade li pran 3 lam kouran de lanmè ki jete l al mete l yon lòt kote. Kounye a e la n ap vin fè ti grimas sa la. Ann ale mesye. Tout moun la gentan wè nèg sa yo deja. Ala nèg la mesye. Kite yo pran nimewo telefòn li. Se bay bon rapòtè a. Paske mwen te rete a pantalon m sou mwen. Paske ou konnen m plizoumwen konnen men m santi m ka naje a pantalon m gen yon seri de bagay enpòtan. Epi m vin gen fil, m vin gen konviksyon ke Bondye ap sove m. Nèg la pale avè n, fò n tande l tou mesye, nou pa ka fè nou. Mwen Clarens, li kite nou, nou pran bato, l al nan bato, nenpòt 5 flyboat. Ekri nimewo misye a pou mwen. Prezidan Bondye fè m. 44 50 23 95. Vwala nou konfime ke sa se Ti Doudou ki ansanm avèk nou, se li menm ki te akonpaye Andy. E... Ti frè John, wout te fraktire a menm. Flyboat paw la. Men nou pap tounen nou menm? N ap tounen, kòm pa tounen. Vwala, e m panse ke nou konfime ke mesye Lowòl ak Ti Doudou, yo te nan zak. Ti Doudou nan flyboat la la, mesye Lowell li menm li pral vire e pou l ale. Li prale Pòtoprens. Anfèt, m panse ke nou kapab remèsye moun nan zak yo tou, ki yo menm fon bon travay, ki mete mesye yo lakay yo, e jiska mentenan ki pran swen yo. Bon, m panse ke se yon bon travay. Men, èske, depi a kilè nou remake moun yo nan zòn nan? Si nou ka fè yon ti pale avè nou silvouplè. E nou sou La Nouvelle, La Nouvelle se yon medya an liy Lagonav. Donk depi a kilè yo pase bò kote? Depi anba zile nan 3 zè aprè midi. Epi tou chak kote pou yo antre, pou yo fè tè, epi tou kou an twòp pou yo, epi tou lè yo rive la ansanm avèk yon kin gaz, epi tou yannik pase men yo pran ni, yannik antre la, epi tou depi tan m tande, epi tou just lè m gade m wè yannik prale lank kannòt. Anpi tou, n a sove yo vin met atè. Donk se konsa sa ye. Wi, wi. E, bon, ban m fè yon ti pale. Yo pap tande, yo pap tande w. Yo pap tande w, motè ap fè bri. Voilà, nou pral fè yon ti pale a Ti Doudou. Ti Doudou, fò ti pale nou, nou konnen ke ou vrèman nan yon eta ki kritik. Kouman sa pase Ti Doudou? Monchè, nou chaje kayès nou pou 17 moun. Chòv la pat menm si chaje menm. Epi pandan n ap kouri, chòv la pran yon pay, li pa menm fè 25 segond, tèt la kanpe l file. Senp konsa. Ò te gen 17 moun, apèn nou 3, m rekonèt ke mwen azil, m di nèg ti rete ti sanble li pa la. Tout, ou wè tout se Denis ki enbesil menm. Di Denis ann lage anba zile. Ok, e, wi, ou te gon bagay ou t ap ajoute, Ti Doudou? Anba zile yè swa l pa vle ale non menm. Yo fou. Lè l fin koule, kapitèn nan sot anba chòv la. Ok. L ap naje. M di l al anba zile yè swa, li fou menm, li di non. Talè, talè. Kite Ti Doudou, Ti Doudou, ann ale, ann ale. An flash. Kounya kapitèn nan sot anba chaloup la. M pa t wè l, m wè l sot anba chòv la. Kounya distans nou koule a, m di, m wè l ap kouri alatè, m di a, ou p ap ka alatè non. Ou p ap ka rive. Pa naje alatè. Kounya menm kote a. Se kote l ap mennen w la, se la pou w ale. Wi. Kounya li di konsa, non l ap ka. Mèt vini, vini apa chita dèyè. Pouse bouda m, pouse bouda m. Mete sandal la mwen. Men yo, men yo la. Men yo la. N ap desann, n ap desann mesye Laurent. N ap, ok. Voilà, se mesye Laurent. Se mesye Laurent ki la a, ansanm avèk nou. Kounya nou prale. Mete sovtaj anba w. Ok. Gibson, vin dèyè. Sa nou di mesye? Mesye dam! Fon ti aksan. Non, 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 non. Non, devan mwen. Pou l ka pran yon ti pye. Vwala. Ou ka di m pa pral Kayès. Ale ti doudou pa ka pede frape l. E sa k fè enterè pou ti doudou te jete yo isi? Ou mèt kite l la. W apiye pa vre doudou? Dakò. Vwala, ti doudou avèk mesye Lorol ki la, e vwala. Aprè 13 è, 13 è, yo t ap naje. E se nan zak, se nan zak y al ateri. Alo. Epi l ouvè. Kaloup la pa ouvè? Kanpe, kanpe. Kaloup la pa ouvè. Li pa ouvè? Sa l genyen? An plas? Pa pede pale, rete stop. Pa pede pale. Misye di moun yo gaye zèf la. Hey, e bouda flagon la ki rache. Non, papa. Se pa nan konsa, lè An plas li boule. Rache. Non, monchè. Non, 17 moun nan. 17. 17 moun gen anndan. Men, 17 ki yo fè vitès fè boule konsa? E nou w ap pale la. E nou w ap pale la. Hey, baz, lè te gentan anonse nèg yo sa. Mèt chaloup la. Men ki gwo pwoblèm, wi. Si flaybòt la boule an plas, se pou nèg yo gentan fè yon kout fil, pa vre? Li pa ba nou tan. Li pa ba nou tan. Tchoup, li file desann. Mande nou depase. Mande nou tchoup, li boule desann. Tout file, group. File avè nou yon segonn. Bon, pa menm pran 25 segonn. Bon, mwen yo ba chaloup la, m sou la. Wi, tank sa ya, e Hey, n ap file desann, nou ta di tonbe kit. Eske pa gen flyboat, pa gen yon flyboat. Batiman te devan nou. Sovtaj. Bot yo, di nou te devan nou. Bot yo te devan nou. Yo di nou voye men bay bot yo. Pa wè. E pa vre, se. Alò, kounye a n ap tounen Lagonav, nou gen 2 moun ki avèk nou nan flyboat la, se Doudou avèk mesye Lowòl ki la, ki dèyè a, donk li sove. Nou prale Lagonav kounye a. Vwala, se sa, nou soti Lanzak. Soti Lanzak. 17 moun ka bwa, nenpòt 13 moun. Demare fè 16. Konbyen te gen mouri devan? Demare fè 19. Men ki yo fè mouri? Sezisman. An plas. Ou mèt mande mèt la. E boule manman l tou. A papa l. Avè manman l li te ye. Papa l. Li te kenbe. Nou pou papa la. Li ba nou sòvtay. Li met sòvtay la sou ti bebe a. Yo pa gen sòvtay sou yo di Doudou. Li ba nou sòvtay. Li met sòvtay la sou ti bebe a. Aprè sa, li pran tèt li chita sou. Li pran tèt li chita sou. M ap fè yon koupe, lè m rive atè m ap rebalanse, paske koneksyon entènèt la pa twò bon la. Dakò? Rete branche, rete branche La Nouvelle pou n kab gen plis enfòmasyon.